Tout moun, jodi a mwen vini avèk yon nouvèl videyo sou chanèl Daddy Haiti YVH lan pou m kapab montre nou yon metòd ki pi fasilite w kòman ou kapab genyen nan lotri New York. Anvan m kòmanse videyo a, gen anpil moun ki toujou ap di ke yo pa ka wè chif yo byen oubyen lèt yo, sa m ekri yo byen. Men kisa w ap fè? W ap moute anlè nan ekran an, gen 3 ti pwen konsa. W ap klike dwèt ou sou 3 ti pwen an. Epi w ap wè gon kote ki make kalite. Lè w rive nan kalite, w ap klike sou kalite, epi w ap klike nan otomatik. Depi w klike nan otomatik, lè sa, w ap ka wè byen tout sa mwen ekri yo. Mèsi, m espere ke ou pran nòt, w ap fè sa m di w la pou te kapab pran wè sa m ekri yo byen, paske gen moun ki toujou ap plen, yo di yo pa ka wè sa m ekri yo. N ap vanse. Jodi a, mwen vini avèk 3 chif, metòd sa pou nou. Nou pral wè, nou pral fè yon demonstrasyon, n ap wè 28 avril, boul ki te soti se te 15, 79, 87 nan swa. Nan 28 avril, nan midi, sa ki te soti se 33, 31, 79. Sa se 3 boul, sa se boul ki te soti nan aswè yo. Jodi a, nou nan 30 avril. M pral fè yon demonstrasyon pou m montre nou kòman tout sa m ap di nou yo, kòman ou kapab gen nan lotri fasil fasil, yo reyèl. Kisa n ap fè? Nou gen yon kòd ki se 1, 2, 3, 4, 5. Pa mande m kote m jwenn li paske se yon kòd li ye. Se yon kòd li ye, 1 mache avèk 9, 2 mache avèk 8, 3 mache avèk 7, 4 mache avèk 6, 5 mache avèk 0. M redi nou sa ankò, pa mande m kote m jwenn yo, se yon kòd ke li ye. Pase nan tout lotri toujou gen yon kòd pou itilize pou te kapab fè kòb ou jan w vle, lè w vle, kote w vle, kote w ye, si w razè, si w bezwen lajan. N ap vanse. Kounye a nou gen kòd yo la, kisa nou pral fè? Nou pral fè yon demonstrasyon. Kòm nou gen boul ki te soti nan swa yo, kisa nou pral fè? Nou pral pran yo. Se 15 ki te soti nan swa nan 28 avril. 15, 79, 87, 87. Kounye a nou pral vanse. 1, 1, nou t ap gade la, nou gade, lè n gade la, nou wè 1 rale 9. Ebyen, nan plas 1 an, n ap ranplase l pa 9, n ap just ranplase yo. Se kòmsi moun ki te konn fè, lè w ap ranplase l, w ap di se 1 egal a 9, 5 egal 0. Non. Mwen, 7 egal a 3. 9 egal a 1. 8 egal a 2. 7 egal a 3. N ap vanse, nou kapab wè ke nou gen 90, 31, 23. Epi kisa n ap fè? Nou prale avèk, n ap vini avèk yon triyang, yon triyang. Sa se triyang la, m pa konn si m ap fè l byen. Yon etwal. Donk lè w fè de triyang ansanm, li ba w yon etwal. N ap kòmanse, pou w mete l nan triyang lan, fòk ou mete, fòk ou kòmanse pa dèyè, se 0, 9. 0, 9. 1, 3. 1, 3. Se 3, 2. 3, 2. Nou wè kisa n gen la? Kounye a nou prale pran, nou prale fè konbinezon boul yo pou n te kapab jwenn sa k dwe sòti nan nan swa. Ou wè nou gentan gen 33, nou gentan gen 31, nou gentan gen 19, nou gen 09, nou gen 20, 23. Sa di nan 6 boul sa yo la ou gen chans pou ou genyen menm youn ki ladan yo pou sòti paske se yon chans li ye, se chans w ap tante. Sa vle di nou pa konnen se yon bagay ki sur ke nou konnen ki pral sòti but se yon lotri, sa ke yo rele lotri. Konprann sa m di nou an? Men nou konnen nou gen 4 boul la ki daprè chans, daprè fòmil sa, sipoze gen youn ladan yo ki sòti. Paske avèk ki boul nou fè l, se te avèk boul 28 nan swa. 28 avril du soir, sa e boul ki te sòti du soir yo. Epi, lè n pral gade sa, apre, lè boul la sòti nan demen 29, ki sa k ap vini? Se midi. Ebyen, men boul ki te sòti nan midi yo. Nou gen 33, 31, 79. Ann gade la pou n wè ki boul nou jwenn ki sòti la. Sa sòti. Sa te sòti. Kisa ankò? Sa di nou gen chans gen 2. Sa di chans pote pou nou gen 2 boul ki sòti ladan yo, ki se 33, 31. Ebyen, kòm jodi a se 30 li ye, sa te pase. Sa te pase e. Sa te pase 29. Kounye a nou pral fè, nou pral fè menm e nou pral fè menm e demonstrasyon sa avèk boul ki te soti yè swa. Nou pral fè menm demonstrasyon avèk boul ki te soti yè swa. Kounye a nou pral fè avèk boul ki te soti yè swa yo. Boul ki te soti swa, e bon mwen. E se nan swa 29 lan. Se te 92, 22. M pa sonje lòt la non. 92, 22, ban mwen si m pa t gen l ekri yon kote la. 92, 22. 30. 92, 22, 30. Se boul sa yo ki te soti nan yè swa. Ebyen kisa n ap fè? Nou pral pati pou boul ki te soti yè swa. La n ap mete yo la. Ban mwen, m pa konn si n ap wè. Ya. N ap di se 80. Mete l la. 92, 22, 30. Ya. Ebyen kisa n ap fè? Pou n pati byen, n ap di, n ap ranplase yo pa nonb ki vini a, ki rale lòt lan, 9 rale 1, n ap ranplase l pa 1, 2 rale 8, n ap ranplase 2 a pa 8, 2 rale 8, n ap mete 2 8. Ebyen, 3 rale 7, n ap mete l 7, 0 rale 5, n ap mete l 5. Kounye a, men sa nou jwenn nan, kounye a nou pral fè menm ti triyang lan. Se yon bagay ki trè fasil. M espere ke n ap konprann li. Nou p ap di, a, m pa konprann nan kòmantè, kote w jwenn sa, kote w jwenn sa. M kwè m byen eksplike l la. Nou te mande m pou m pi eksplisit, m kwè ke m vrèman eksplisit la, ke nou pral konprann tout sa m fè yo la. Ya, epi nou pral fè triyang lan. Nou pral fè etwal la. N ap fè triyang lan. M te bon nan, m te bon nan jewometri vre. Gade jan m fè yon etwal. Manman. Si w renmen sa k ap fèt la, bay videyo a yon like. Like videyo a, kòmante, epi abòne. Pou w kapab jwenn, fè yon zanmi w genyen tou. Pataje l avèk zanmi w yo nan kontak ou, nan gwoup ou yo. Ou konprann sa m di w la? Epi, pou n te kapab vanse. Dakò, mèsi dèske w like, mèsi dèske ou pataje l. N ap ranplase l, nou toujou kòmanse pa dèyè, n ap di se 8, 1, 8, 8, 7, 5. Ya, nou wè la, nou gentan jwenn 88. Sa se yon boul ki gen chans pou l soti nan midi a. 88, 18, 18, 85, 87. Sa di nou vin jwenn li la 87, 78 e 57. 57. Wi, sa se boul ki ou kapab gen, gen chans pou genyen nan lotri New York. Jan w ap gade l la, ou kapab wè, nou jwenn boul yo la. Sa se boul ki gen chans pou soti nan midi, nan midi, nan midi an la, nan midi 30 lan la. Sa se boul ki kapab gen chans pou l soti. Just al tante chans ou, epi nenpòt lè a, ou kapab fè menm ti demonstrasyon sa pou kapab toujou genyen, sa vle di ou pa bezwen toujou ap chache moun k ap ba w boul oubyen rèv. Toujou fè sa paske se yon chans li ye, w ap toujou jwenn chans ou. Yon jou w ap jwenn chans ou kanmenm. Paske ou kapab fè loto, ou kapab fè maryaj la. Imajine w si w fè maryaj avèk gen de nan boul sa yo ki sòti, w ap genyen, w ap fè yon bon ti kòb. Ebyen m swete nou bòn chans avèk videyo a, m espere ke nou te pataje videyo a, nou te renmen videyo a, nou te like li. Nou si w potko abòne, sonje abòne silvouplè pou ede m vanse avèk chanèl la. Paske tank mwen bezwen plis moun, se tank m ap ede plis moun tou. Si w renmen ede, si w se ayisyen vre menm jan avè m, sa p ap koute w anyen pou w abòne, pou w like, pou w kòmante, pou w di m men sa w renmen, kisa w, ki videyo w ta renmen m pote pou ou ankò. M ap pran le swen pou m fè videyo a, sa fè m vin pi pwofesyonèl e wè m pran le swen pou m fè videyo a pou m pi byen pale, pou m konprann sa m di w la. Dakò, e m espere ke nou pase yon bòn joune. N ap rewè ankò pou yon lòt videyo. Tchao!